Hi, Robert. Sorry. Wi, Donnarumma. Bon, e Donnarumma fè yon adye avèk ekip Paris Saint-Germain an. Ban m gade e an gwo m te ka li e pou fanatik yo adye Donnarumma an. E kisa misye di? Misye di ke depi nan premye jou ke mwen te vini nan Paris Saint-Germain, mwen bay tout mwen menm sou tèren, deyò tèren, pou m te genyen plas mwen e defann gòl ekip Paris Saint-Germain an. Misye di malerezman gen yon moun e ki deside ke m pa dwe fè pati de gwoup sa ankò. Mwen ekstrèmeman desu e dekouraje e pou sa. Misye di, mwen espere jwenn okazyon pou m salye yon dènyè fwa fanatik yo e m gade yo, e pou m gade yo nan zye pou m kapab di yo orevwa kòmsadwa. Si sa pa rive, fòk fanatik yo konnen ke mwen renmen yo anpil, mwen pap janm bliye bèl moman ke m pase ansanm avèk yo. M ap gade toujou emosyon e souvni ke m te genyen pandan tout tan sa mwen fè m ap jwe anndan ekip Paris Saint-Germain an. Mwen pwofite salye e remèsye koyekipye m yo ki se dezyèm famiy mwen. Mèsi pou chak konba, chak rir, chak moman ke m te pataje avèk jwè yo. Y ap rete frè m, jwe pou klèb sa e viv nan vil sa, se te yon moman imans pou mwen, se deklarasyon Donnarumma. Men nou kenbe ke l di ke gen yon moun ki te deside ke l pa fè pati de ekip la ankò. E byen avan sa, genyen Luis Enrique ki te di li menm Donnarumma deyò nan ekip lan, se desizyon m, se pwòp desizyon m, e mwen a 100 pou 100 responsab de desizyon sa a. Mwen te vle yon gadyen ki diferan e mwen pran desizyon sa a. Donnarumma se youn nan meyè gadyen ki gen nan mond lan. Pa gen anyen de pèsonèl, men se mwen menm ki pran desizyon sa a paske mwen jije ke gòlkipè.